Mezanmi, m se pitit Matisan. M grandi Matisan. M leve Matisan, m fè tout afè m Matisan. Mwen se jèn gason ke yo lage akizasyon sou do m ke se mwen ki fè tiye Eugène Roubens epi se mwen ki fè kidnape 5 timoun yo te kidnape yo. Mezanmi ban m eksplike nou kòman bagay la ye. Ou konprann? Gen de seri de moun ki pa konn anyen, depi yo wè yo pòs yon bagay sou Facebook, yo just pibliye l tou san yo pa menm konn anyen ni pye pawòl ak tèt pawòl la. Ok. Nan dimanch, Eugène Roubens rele m ap pale avè m. Nan dimanch vè lè 7 è pral nan 8 è konsa ap pale ansanm avè m. Kounya la, li di, Crazy, so nèg vilaj yo mande nou 600 mil dola pou yo libere timoun yo. Men kidnaping nan se nèg vilaj ki fè l pou libere timoun yo. Kounya la menm kote a, Roubens di m, Crazy gade pou wè kontak ou ka fè pou wè si paran timoun yo te ka pa peye tout kòb sa. Kounya la m di Roubens, jan de aktivite sa yo, m pap foure kò m ladan, le poukwa manman m pale m, pou si ta gon bagay mal ki ta vin pase pandan m nan rann moun sèvis pou yo pa lage akizasyon sou do m. Kounya la pale pale a Roubens, kounya la m vin fèmen telefòn nan. Nan m vin fèmen telefòn mwen nèt. Kounya la, kounya la nan lendi, misye fè yon ti kouzin mwen rele m pandan m ap dòmi. Li te ka nan 4 è di maten, 4 è 35 konsa, m byen kwè. Nan ti kouzin mwen vin rele m, kounya la, m di, sa w genyen? Kounya la menm kote a, li di Roubens bezwen w. Tout lè l di Roubens bezwen m nan, manman m tande lè l di Roubens bezwen m nan. Kounya la, Roubens di, Crazy, sèl ou k ka fè yon bagay pou nou nan moman an la. Kounya la, li di, etandone ke m konnen ou konn al jwe pou nèg Gran Ravin yo, kòm m konnen nèg Gran Ravin avèk nèg vilaj se yon sèl yo ye, Kisa w ka fè pou nou nan moman la? Pase fòk nou libere timoun yo. Kounya la m di misye, a, m pa gen anyen m ka fè baz. Mwen pa gen nimewo misye sou telefòn mwen ankò. M te delete nimewo sou telefòn mwen. Kounya la, misye di, Crazy, sove nou, sove nou. Kounya la, epi, m vin fon kalkil, mwen vin gade ke timoun yo se pitit Matisan, yo grandi Matisan, yo leve Matisan, kote yo mache nan legliz ki rele Phare de la Cité. Epi, mwen menm, paran m, grann mwen, papa m, matant mwen, se nan legliz sa yo te mache tou, aktyèlman yo mouri. Se nan legliz sa yo mache. Ki enterè m ta genyen m al fè kidnape timoun? Lè fini m pa t menm konn dosye bagay sa. Se te kamalay ki te rele m, li di m, yo, ou pa tande yo kidnape frè m nan? Kounya la, nan lendi, m di Roubens, pandan Roubens fin di m sa nan lendi, lè l fin fè ti kouzin mwen leve m a 4 è di maten an, m di Roubens, m pa gen nimewo misye sou telefòn mwen, m ap eseye mande yon moun nimewo a. Lè m mande yon moun nimewo a, epi moun nan li menm pa gen nimewo a, li di, Crazy, m pa gen nimewo a non, ban m mande yon lòt moun pou ou. Vrèman vre, moun li mande a voye nimewo a bay misye, nimewo a ki se 44 25 68 68, ki se nimewo Bougòy, chèf Gran Ravin. Ok? Kounya la, lè m ap rele misye, depi blòk 8 è, lè m rive nan travay, m ap rele misye, m pa janm ka jwenn misye. Mwen vin jwenn misye jis blòk 2 zè. Kounya la m di misye, yo, m bezwen w menn. Misye di kiyès sa? M di Crazy. Li di, oh Crazy sa ki gen la, ki pwoblèm ou gen la? Kounya m di, ah, M gon ti kouzen m yo kidnape pami 5 moun yo te kidnape nan Dèlma 31 an. Kounye a la, menm kote a, misye di e vre, n al di, ou pa konn ki baz ki pran l? M di, a, daprè ankèt nou mennen, se nan men nèg vilaj yo l ye. Ok? La misye di m konsa ke, konbyen kòb nèg vilaj yo mande w? Kounye a la, m di, a, 600 000 dola nèg yo mande. Kounye a la, misye di, konbyen kòb nou genyen? M di misye, a, daprè tout ti sa nou kolekte, tankou mete ansanm, nou gen 100 000 dola nan men nou. La misye di, ok, ban m fè kontak pou ou, epi nan moman m ap rele w. Aprè yon 5 oubyen 10 minit, misye vin rele m. Kounya la, epi nan moman mwen menm misye vin rele nou, l ap pale avè m. Tout lè l ap pale avè m nan, Roobens bò kote m nan. M annik sot travay, travay mwen relache, se Roobens ki peye moto pou mwen. Epi nan moman m vin jwenn li nan Dèlma 33, ki fè ke tout negosyasyon sa yo t ap fèt devan l. Kounya la, epi misye ki di, a, nèg yo pa dakò 100 000 dola a non, gade pou wè si w ka bay 120 000 dola. Nan misye, pa gen pwoblèm, nou pral tcheke, nou pral tcheke, n ap fè tchèk, n ap fè tchèk. Kounya la, annapre, m di misye, a, nou jwenn 120 000 dola a wi. Misye di m, ki dènye pri nèg yo sètòp avè w? Nan la m di, a, nèg yo sètòp bagay jiska 350 000 dola, bagay sesi sela yo te sètòp. Brèf, sa se pawòl Roobens ba li ansanm avè m, tankou ke pou l te ka jere sa pou nou. Kounya la, m di misye, a, baz, nou pa gen tout kòb sa, bagay sa yo, kisa w ka fè? Misye di konsa ke nou mèt vin avèk 140 000 dola, bagay sa yo n ap ba li l. N ap jere tout bagay pou nou. Kounya la menm kote a, tout lè sa, 100 000 dola, tout moun k ap di ke m gen 280 000 dola nan men m, m pa t gen kòb nan men m, ok. Kòb la, se te dèyè a l te ye nan men Kamala ki te chita dèyè avèk Eugène Roobens. Mwen menm mwen te chita devan avèk patnè k t ap kondwi a. Ok. Kounya la, Roobens di Kamala, ann dispatche kòb la, paske ann fè on jan, ann mete 100 000 nan yon sachè, epi te gen yon lòt sachè ki te gen 100 000, epi rès kòb la ann sere l yon kote. Epi Kamala ban m 3 biy, 3 blòk 20 000 dola epi m mete l nan bwat a gan ki devan an. Nan bwat a gan ki devan an, te gen 60 000 dola, te gen 2 sachè, yo chak te gen 100 000, epi te gen 33 000 avèk monnen an ki te vin bay 293 000 lan, anba kawotchou machin nan ki se derechany machin nan ki te anndan machin nan nan yon sachè blan. Ok? Epi, kounya la, m di Roobens, ann al pot kòb la ale poutèt ke pou n ka fè sa rapid. Ki lè l te ye, l te ka nan 9 è oubyen 8 è di swa konsa m byen kwè. Kounya la, epi, lè misye fin sètòp avè nou a 140 000 lan, epi Roobens pran 2 blòk 20 000, 20 000 fè 140 000, li mete nan yon sachè ki gen 100 000 lan, epi nan moman misye al pot kòb la ale, di misye, m pral avè w, misye di non, rete la. Kibò misye rete ansanm avè m? Bò stad Sylvio Cator. Ok. Misye kite machin nan bò stad Sylvio Cator a. Kounya la, avèk tout kle a nan men m. Se apèl misye m ap annik tann, epi pou m desann sou Bisantnè a pye, poutèt ke pou m ka al pran timoun yo. Le poukwa, mèt machin nan te di nou pa desann avèk machin nan. Ok. Kounya la, lè m gen inèdtan, dezèdtan m ap rele Roobens, m pa ka jwenn Roobens. Kounya la, lè m monte, mwen vin jwenn a yon patnè m. Kounya la, pandan m jwenn avèk patnè m nan, nan la misye di, sa w gen la Krezi? Kounya la men kote a, di misye, tèl bagay, tèl bagay, men yo te kidnape yon ti kouzen m, se kòb la, yon patnè te vin pote bay Bougòy. Misye di, m sot tande. M sot tande de twa kout bal fèt la, tankou s on moun yo tiye. Kounye a la, lè misye di m sa, menm kote a, vant mwen bouyi. M pa wè sa pou m fè, m pa wè sa pou m di. M ap rele, m ap rele Robens, m pa ka jwenn Robens. Kounye a la, mwen menm, sa m fè, sa m fè mwen menm, kounye a la, m pa wè sa pou m fè, ni sa m pral di, ni sa m pa gen pou m di. Oke? Kounye a la, sa m fè, m kontinye a still ap rele sou telefòn nan, m kontinye still ap rele sou telefòn nan. Kounye a la, nimewo m t ap rele a vin retounen m apèl la. Kounye a la, misye di w anfòm? M di wi, m anfòm. Misye di w konnen yon sèten de Eugène Robens? M di wi. Nan la menm kote a, misye di, eben, nèg Gran Ravin yo sot tiye misye la, men yo vin lage l bò legliz Bòlòs la. Ki se nan katriyèm avni y al lage misye. Mezanmi, pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp twazyèm nan, m ap mande nou, m ap di nou konsa ke Crazy Mix pa t janm nan kidnaping, ni nan fè zak malonèt nan twazyèm nan. Tout moun konnen se aktivite DJ m mwen regle, mwen pa nan voksal avèk moun. Gen de seri de moun Facebook, yannit wè yo pibliye yon bagay, yo pa menm konn pye pawòl a tèt pawòl, epi nan moman, y ap pede share li, pede share li, pede pibliye l, pede pibliye l. M ap di nou sa ankò, mwen p ap janm kidnapè nan vi m, mwen p ap janm yon asasen nan vi m, mwen p ap janm yon vòlè nan vi m. Men sèl moun ki ka defann mwen nan moman la, li pa lòt ke Bondye nan syèl la. Si Bondye wè mwen koupab nan lanmò Robens, nan kidnaping timoun yo, e pou Bondye fè sa l konnen avè m. E pou Bondye fè sa l konnen avè m. Depi lendi swa, se tranble m ap tranble. M fè 3 jou ap tranble. Se remèd y ap ban m san rete. M pa t janm te gen kouraj pou m te pale. Men, m kòmanse fè mye. M pa t janm te gen kouraj pou m te pale. Men jounen jodi a, nan rann sèvis, gad kòman non m ap sal. Gad kòman imaj mwen ap sal nan yon peyi, antanke kidnapè, antanke vòlè lajan. Epi, fò m di nou sa tou, 140 mil dola Robens te pote ale a, 153 mil dola a, mwen te pote l tounen. M p ap janm vòlè nan vi m e m pa t janm jwenn moun lakay mwen vòlè. M te pote l tounen. Oke? M te pote l tounen nan zòn bò lakay mwen Matisan 15. Mwen te remèt li kote te gen yon moun ki manm legliz lan ki te la, sou lè lye, lè m te vin avèk kòb la. Tout kote kòb yo te sere, anba kawotchou, nan bwat a gan, rès kòb ki te sere a, m pran tout, mete nan yon sachè, yo te kontwole l ansanm avè m, m te remèt li. Oke? So, silvouplè, pa sal non m, pa sal imaj mwen. Paske m p ap janm kidnapè nan vi m, ni vòlè nan vi m, ni asasen nan vi m. Jounen jodi a, yon rann sèvis bay chagren. Se sa m t ap di nou, mèsi anpil. Mwen menm still la, mwen la, m ret lakay mwen. M p ap janm ni vòlè, ni asasen, ni kidnapè. M ret lakay mwen. M se pitit Matisan, m leve Matisan, m grandi Matisan, e m pa wè moun bò lakay mwen konn fè vye zak sa yo, ni fè zak malonèt sa yo, oke. Se sa m t ap di nou, mèsi.